Estanda m ap jere. Mwen menm, pou jere estanda, fò gen bonbon, fò gen sirèt, fò gen sakola. E fò ka vòlè pwason sou tab. Fò ka vòlè manje kwit sou tab. Lè yo kenbe w, fò konn kòman pou w sove nan men moun. Si w pa konn kòman pou w fè sa yo, ou p ap janm ka jere estanda. Pou w jere estanda, fò w konn kòman pou w bay may. Awè sa pa janm ka jere estanda non. Si m ta vin fè yon ti pale ansanm avè nou de pwojè yo, si m pa vin remèsye nou, konnen mwen menm, m pa renmen nou vre. Se sa k fè menm mwen vini la a pou m remèsye nou. Fanmi m yo, m pa ka pa di nou mèsi non. Chak grenn nan nou ki kanpe, k ap sipòte Twoupe Fata Ofisyèl, m pa ka pa vin remèsye nou, m pa ka pa vin di nou mèsi. Chak grenn nan nou ki la a, k ap bouste Twoupe Fata Ofisyèl jiskaprezan ki pa janm dekouraje ansanm avèk Ti Pino 3 galon, ki pa janm dekouraje ansanm avèk Ton Blòk, ki pa janm dekouraje ansanm avèk tout lòt aktris, aktè nou wè k ap travay ansanm avèk Twoupe Fata Ofisyèl yo. Si se pa t nou menm, jounen jodi a la nou pa t ap rive nan etap kote nou ye a la. Fò m vin remèsye nou, detanzantan fò m fè yon videyo konsa pou m di nou mèsi. Se gras avèk nou menm, fanmi m yo, ki fè ke Twoupe Fata Ofisyèl nan nivo li a la. E m konnen ke n ap pouse twoup la ale pi lwen toujou. Avèk Bondye ki anwo nan syèl yo, nou pa ka pè ankò, pa gen anyen ki ka kanpe anfas nou ankò, paske premyèman nou gen yon fanmi ki kanpe ansanm avèk nou. E Bondye ban nou yon fanmi ki solid, ki se nou menm menm k ap sipòte, ki toujou ap gade pwojè yo, ki toujou ap like, ki toujou ap kòmante, ki toujou ap pataje, ki toujou ap abòne, ki toujou ap envite, m kapab di de fanmi, de zanmi, vin, vin, vin swiv kalite pwojè Twoupe Fata Ofisyèl ap pwodui. Nou merite bravo wi. Nou merite bravo. Anfèt, jan ke m toujou di nou, fanmi m yo, nou pa fanatik pou Twoupe Fata Ofisyèl. Non! Nou se fanmi pou Twoupe Fata Ofisyèl. Nou se fanmi. Gen anpil nan nou ki toujou ap mande pou Ton Blòk, granmoun Ton Blòk, granmoun Ton Blòk la. E, bon, jan ke m te di l nan videyo pase yo, nou pa gen kontwòl granmoun Ton Blòk jodi, men n ap gen kontwòl li demen. Paske se la nou ye e n ap kontinye travay ansanm. M pwomèt nou sa, n ap jwenn granmoun Ton Blòk kanmenm ankò yn fwa sou chanèl Twoupe Fata Ofisyèl. E nou gon yon nouvo pwojè ki gen pou l tonbe la, e nouvo pwojè sa k ap tonbe a la, n ap tou jwenn granmoun Ton Blòk ladan l. Mwen menm mwen anonse nou sa, n ap tou jwenn granmoun Ton Blòk ladan l nan nouvo pwojè ki pral lage sou chanèl Twoupe Fata Ofisyèl lan. N ap jwenn granmoun Ton Blòk ladan l, e l ap pou plezi pou nou, n ap jwenn yon lòt Ton Blòk. N ap jwenn yon lòt Ti Pino. Fanmi yo sèl sa m ap mande nou, se toujou kanpe ansanm avèk Twoupe Fata Ofisyèl paske nou pa vle fè bak ankò. E nou pa vle kanpe nan wout ankò, nou pa vle e sispann travay la ankò, nou vle kontinye avanse, nou vle kontinye fè wout lan, nou vle kontinye pwogrese, e m kapab di atravè de travay nou yo, atravè de fanmi k ap swiv nou yo, nou vle kontinye fè bèl bagay. Mwen menm k ap pale ansanm avè nou la jounen jodi an la, si ke m pa t gen respè pou nou, vire tounen m pa t ap fè jan de ti videyo sa pou nou. E jan m te di l nan premye videyo yo, m ap toujou raple nou, e nou pa ka jwenn pwojè 24 sou 24 ankò sou chanèl la, se paske bagay yo vin yon ti jan, e m kapab di rabese, bagay yo vin piti nan moman yo la, sa pèmèt ke E nou konnen tan an vin koz ke bagay yo pa ka fonksyone menm jan l te ye oparavan. Men m pwomèt nou, e nou va jwenn videyo rèd mare. Gon yon teknik mwen menm, m pral anplwaye la pou m kapab ban nou videyo jan pou m ban nou la. Mwen menm teknik sa m ap anplwaye l menm pou m pote videyo pou nou, m kapab di nan tout fason ke nou bezwen. Yes. Mwen m ap jere sa. M ap jere tout ti teknik ke m gen yo. Gade, m ap mete yo, gade, m ap mete yo an konstriksyon, m ap mete yo an avan, m ap mete yo an pozisyon nòmal. Epi pou m mete tout vye ide tout vye pwoblèm òje epi mwen menm pou m pote bon gòl pou nou. E mwen k ap pale. Nou fè kè m kontan e m toujou di nou sa, nou fè kè m kontan maten, midi e swa e m p ap janm sispann travay pou nou. M p ap janm sispann bay mwen pou nou. M p ap janm sispann e di ke m renmen nou. E m p ap janm sispann pote bèl, bèl, bèl videyo pou nou. M ap toujou fè sa. Konprann? Bon, pa bliye ke bagay yo se etap pa etap. Jounen jodi a la nou ka jwenn Toupee Fata nou, nou, nou kapab di nan yon, nan yon pozisyon ki pa twò fè nou byen. Men pasyans, e, e m kapab di semèn k ap vini, si Dye ve, n ap jwenn Toupee Fata Officiel nan yon lòt pozisyon k ap fè nou byen. Bagay yo se pasyans. Nou konprann? Bagay yo se pasyans, e se pezape, bagay yo ap vini. Pezape, bagay yo ap vini. Pezape. Paske, bon, ok, bon m di nou byen. Imajine w, gon seri de travay pou w rive fè yo, ou pa jwenn sipò pèsòn moun. On sèl grenn zanmi. E sipò pou w ta jwenn nan, se sipò, m kapab di, 30 a 50 moun. Ou jwenn sipò on sèl grenn moun. Wè gen kalite gen kalite travay ou ta vle fè ou pap ka fè yo. Gen kalite m kapab di rezolisyon ou ta dwe pote ou pap ka pote l. Gen kalite solisyon ou ta dwe bay ou pap ka bay li. Gen kalite pwoblèm ou ta dwe rezoud avèk yon bèl grenn solisyon sèlman, ou pap ka rezoud li. Sa k fè sa? Paske pou pat la rive bat, se yon sèl grenn moun ou jwenn, e pat sa pou l rive bat byen bat, byen nòmal, fò l ta gen 50 moun. Men konbyen ou jwenn? Ou jwenn youn, plis ou menm fè 2. Pat la p ap byen bat vre. Ap toujou gen farin ladan l, ap toujou gen farin ki pa mouye ladan l. Sa m vle di nou pa la, nou menm, aktris, aktè Twouve Fata Ofisyèl yo ap toujou travay pou yo pote videyo pou nou. Menm lè nou wè e bagay yo yon ti jan pa twò fin ok ansanm avèk e travay yo, pasyans, pasyans mes amours. Nou va vin rive yon lè, n ap tèlman jwenn travay yo lit lit, m pa kache di nou, se nou menm menm ki pral di ah banm fè moun mwen yo fè yon ti poze paske mwen rive mwen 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 wè yo travay twòp. Sa se fanmi yo ki pral di ki pral di nou sa. Mezanmi se konsa m toujou fè l, se konsa m toujou di l e kontinye abòne, kontinye e like pwojè yo, kontinye kòmante, fò nou fè kòmantè, si nou pa kòmante m pap ka m pap ka konnen pwoblèm nou, m pap ka konnen sa k manke, m pap ka konnen ki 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 sa k pa rive sou nou, m pap m pap gade m pap ka konnen e sa k pa fè nou byen, sa k fè nou byen, fò nou fò nou kòmante pou m ka konnen yo. Degaje santiman nou, degaje emosyon nou nan espas kòmantè yo. Se poutèt sa mwen m toujou kite yo lib, m toujou kite yo ouvri. Se pou nou, m toujou kite yo louvri, se pou nou. Se pa pou lòt bagay, se pa pou lòt choz, se pou nou, pou nou kapab degaje santiman nou, fanmi m yo. Nou wè kiyès li ye deja e se fanmi pa nou, fanmi fanmi pa nou, fanmi fanmi pa nou. M renmen di mo sa. E kontinye sipòte nou, kontinye e voye chanèl lan bay fanmi ou, zanmi ou, epi pou nou kontinye avanse. Nou pap kanpe, malgre gen anpil pwoblèm nou rive jwenn sou wout nou, men nou pap kanpe. Sitou mwen menm kap pale ansanm avè nou antanke fondatè Troupe Fata Officiel, antanke prezidan Troupe Fata Officiel, pou pwoblèm ke m konnen m jwenn pou twoup sa, si m pat gen Bondye ansanm avè m jounen jodi a bagay yo pa tap bon pou mwen konsa, bagay yo pa tap bèl pou mwen konsa, bagay yo pa tap nòmal nan menm konsa. Men m gon Bondye ki fò, m gon Bondye ki pwisan, m gon Bondye ki kanpe ansanm avè m nan tout ti detay, nan tout e pozisyon, nan tout e lye, m gon Bondye ki toujou la ansanm avè m. Se sa k fè ke mechan yo, nenpòt jan yo bouje, se yo k ap toujou anba. Se sa k fè ke mechan yo, nenpòt jan yo pale, nenpòt madichon ke yo bay la, m pa kache di w, se sanzefè y ap ye, se anatèm y ap ye. Mechan yo konn sa deja, guys. Yo konn sa deja, fanmi m yo. Men nou menm, n ap kontinye mennen konba nou, n ap kontinye fè travay nou. Menm jan mechan yo menm y ap fè travay yo, nou menm n ap kontinye fè travay pa nou pou nou avanse. Nou p ap kanpe, n ap kontinye mennen e aksyon pa nou pou nou jwenn rezilta ke nou bezwen an. Paske n ap travay pou sa lontan e fòk nou gen, fòk nou jwenn li. Troupe Fata Officiel, pa bliye w ap jwenn nou sou TikTok osi. E Troupe Fata Officiel, w ap jwenn nou sou Facebook, e Ti Pino 3 galon, e ou mèt ekri l an fransè e pa an kreyòl. W ap jwenn nou sou YouTube, Troupe Fata Officiel. E mezanmi, al sipòte nou sou tout platfòm nou yo nèt. Al sipòte Efata Officiel sou tout platfòm nou yo nèt. Troupe Efata Officiel, al sipòte nou, al sipòte nou. Menm logo ou jwenn e sou chanèl YouTube lan, se li w ap jwenn sou TikTok, se li w ap jwenn sou Facebook. Ale, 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 al sipòte ekip nou pou nou avanse, nou p ap kanpe. Nenpòt jan sa ye, pa gen kanpe! E pou zafè pwojè yo, pa bliye m te di nou ke nou gen 2 pwojè la ki sou dife. Bon m di gen manje la k ap prepare pou n ka lage sou chanèl lan. Anfèt, manje sa yo, mezanmi, nou konnen ke pou nou rive lage yo, pou nou rive bay yo, pou nou rive di pla sa pou moun, pla sa sou moun, pla sa pou moun, pla sa pou moun, fòk nou jwenn moun yo dabò. Nou pa ka di n ap met diri nan chodyè san ke nou pa konnen si gen moun k ap vini. Manje yo ka gate. Ebyen mezanmi pou ke manje sa nou gen sou dife yo, ki se pwojè k ap prepare la pou nou, envite fanmi w, envite zanmi w, di yo vin sipòte Troupe Fata Officiel, vin gade kalite travay mesye dam Troupe Fata Officiel yo ap fè. Di yo sa, di yo sa, envite yo, envite yo, envite yo, envite yo mes amours, envite yo, envite yo. Nou se Troupe Fata Officiel pou lavi, pou tout tan gen tan, Bondye ansanm avèk nou, nou pa ka pè anyen. Avèk Dye e pa gen anyen k ka kanpe devan nou pou fè nou mal. Nou se Troupe Fata Officiel, al sipòte nou sou YouTube, kontinye envite fanmi w, kontinye envite zanmi w, vin abòne ansanm avèk nou, Troupe Fata Officiel, nou la pou lavi e pou letènite. Bondye ansanm avèk nou, n ap travay, n ap travay, n ap travay! Mèsi fanmi m yo, al kontinye enjoy nou. Depi jou mwen wè w la, solèy la klere pi fò. Chak fwa ou souri konsa, m santi m gen plis fòs ankò. Menm lè nwaj kouvri syèl la, ou fè lavi m vin bèl. Se tankou lanmou pou mwen se yon limyè etènèl. Ou viv nan kè mwen, chak souf mwen pran se pou ou. Si mond lan ta sispann vire, m ap toujou la pou nou. Kenbe men mwen pa lage, ann mache jouk fen chemen. Paske lanmou m pou ou ap viv pou tout tan, cheri mwen. Lè mwen gade nan je w, mwen wè tout rèv mwen klè. Ou se mizik nan nanm mwen, ou se lapè nan priyè. Pa gen distans ki ka kraze sa k mare nou ansanm. Se Bondye ki trase lanmou sa pou nou mache men nan men. Ou viv nan kè mwen, chak souf mwen pran se pou ou. Si mond lan ta sispann vire, m ap toujou la pou nou. Kenbe men mwen pa lage, ann mache jouk fen chemen. Paske lanmou m pou ou ap viv pou tout tan, cheri mwen. Si tan pote van ak lapli, nou pap janm pè tonbe. Paske lanmou nou solid, tankou wòch nan lanmè. Rocket Studio. Alèkile, tonton m te di m sa konsa. Ebyen manje, gade, m pa fè anyen nan ou non. M ap mete w la. M pa vòlè w non. M ap mete w la. M pa manje w non. M ap mete w la. Men komedyen Ti Pino, yo, Ti Pino.